pou plis youtubè wè l. Paske se yonn kore lòt e moun pa janm fin aprann. Lè w fè sa ou epanye li e w epanye tèt ou tou. Ok. Pou jere yon chèn YouTube, li mande anpil sakrifis ak anpil tan. Se pou rezon sa a, tout youtubè ta renmen chanèl li a avanse. Se pa vre? Ebyen kisa Fabibi Tube remake? Li remake gen anpil youtubè k ap fè de kòmantè ki pa bon e pou li e pou moun l ap abòne a. Èske se de movèz fwa oubyen se paske l pa konnen? Mwen kwè se paske l pa konnen ki fè l fè l, paske tout youtubè yo solidè antre yo. Pa egzanp, anba yon videyo l ap ekri mwen mete w a tan, ou te a tan mwen mete w a tan. Mwen abòne w al abòne avè m tou. Li pa bon ditou. Dezyèm bagay, fèt atansyon nan videyo w ap poste yo pou w pa gen pwoblèm pi devan ak YouTube. Epi pa mete chif anba live lòt la, evite mete emoji. Paske gen bagay ou ekri anba videyo l la, menm si w abòne, YouTube ap elimine w otomatikman. E se pou rezon sa pafwa konn gen ti diskisyon antre yonn ak lòt. Li di l abòne e l abòne vre. Men se kòmantè l kite a k pa bon YouTube elimine l otomatikman. Nou bezwen fè anpil atansyon, fè ti videyo sa mache pou plis youtubè tande l. Lè w fè sa, w epanye yon lòt e w epanye l tou menm si l t ap vin abòne.